M ap di bonswa tout fanatik mwen yo, kòman nou ye? Jodi an nou retounen avèk yon lòt videyo pou Le Petit Goût Caribbean Creole Flavor. Jodi an se 3 jiyè, dimanch. Nou gen lòt manje espesyal ke nou pral prezante nou ki 100% natirèl nan kilti lakay nou. Premyeman, nou genyen diri kole ansanm avèk vejitab sou li avèk chèvrèt, avèk krab. Bò kote l lan, nou genyen salad leti ke nou fè kòm dabitid. Epi bò kote yo an, nou genyen bèf steak sòs ke nou fè ansanm avè l, avèk makawoni gratine. Men yo mezanmi, men yo, men yo. Men Creole Flavor, men 100% natirèl lan. Wè yo? M ap di mèsi pou sipò nou. Moun ki nouvo yo, silvouplè subscribe sou chèn nan, like page lan, kòmante sou page lan, epi share paj la. Mèsi ankò fanatik mwen yo, pase yon bon bon dimanch. Good afternoon to all my fans. How are you all doing today? Today is July 3rd on Sunday. We are bringing you more content of 100% natural flavor foods that we make in our culture. First off, we have yellow rice that we made with seafood and mixed vegetables alongside of it. And next, we have salad lettuce that we make every Sunday. And also, we have some beef steak that we made alongside with macaroni mixed with vegetables all over it as well. Here they are, everybody. This is 100% natural. This is Creole flavor. We want to say thank you for continuing to support us and checking out our content every week that we dropped it. We want to say thank you again. And if you are new, please subscribe to the channel, like the page, share the page, comment on the page. Let others see it. Thank you very much. Have a wonderful Sunday. Bye bye.